Okay. Yes, yes, yo, nou retounen la. E fò m di nou ke mwen pratikman e pou ryen sou sinon, ok, Jihad gentan la. Paske bon bagay, e konsa m renmen. M renmen fè live avèk nèg ki eklere. Ou pa nan pede pa simityè, nan chache nèg, bagay konsa, so, yeah. Yes. Bon, bon. Epi, men sa m fè diskisyon an. Lè ga envesti, li fè kòb, nou jwenn siksè, tout moun patisipe. Albòm Izolan fèt nan studio lakay, dèyè lakay la, nan Q9 Records. Nou sou albòm Izolan, mizik ki di My money in my mind, and I'm trip, and I'm flow, mizik anba sa ki ye, epi nou voye l sou albòm Izo. M pa wè pou ki rezon moun ap vin fè. Oh, Money on my mind, Money on my mind, se te mizik Anbasad Camp? Of course! Epi nou voye l sou albòm nan, nou patisipe nan albòm frè, paske se yon gwoup nou te ye, se yon gwoup nou t ap fonksyone. Se yon gwoup fanmi, zanmi ki t ap fonksyone. Pa anyen kòmsi pou kounya jounen jodi la, m ap vin pale tenten de nèg la menm. Ou konprann? Fò m ta vrèman engra anpil nan sans sa, m ta engra anpil, m ta vin pale Izolan mal. Men kounya, ann ale non, kounya nou vin vwayaje paske nou pa vle rete sou Izolan sèlman, nou vin vwayaje, epi nou deside poste bò isi a. Nou pa t janm poste, m te gen viza 5 an, m ap antre sòti. Ok? M ap antre sòti pou m ka fè studio m. M ap bwase pou m fè studio m. M ap bwase pou m fè yon studio Anbasad Camp a nou de. Mwen avèk frè m nan. Ok? Kounya nou vin fè mizik, m gen manman m New York. Men nou pa fè mizik manman m New York pou nou pale avèk frè a. Ok. Ok, nou fè mizik nou pou n, kòmsi like, pou n fè glwa manman nou avèk papa nou, ki toujou la pou nou nan tout sa n ap fè, ki bòs nou, pou jiskaprezan, si m ap fè yon bagay la, m rele manman m kounya, m ap jwenn yon 1000 dola ameriken nan men l. M ap jwenn 500 dola. E li, manman m ki bòs mwen. Ok? Ok. Epi, nou vin repliye nou, n ap balanse, nou fè nenpòt manman m New York, 5 moun gen fanm nan vil la. N ap montre le pèp, menm lè ke nou pa avèk Izo, nou ka fè bagay yo pou kont nou, men nou pa anfas frè a. Ok. Ok? Frè a se frè pa nou li ye. Frè a konn sa. Wè frè a. Frè a nèg ki renmen Mayko Dye Jihad anpil. Ou konnen, fò l fè ti voye moute. Ou konnen chak nèg, m konn vibe Zo a byen. Fò l fè ti voye moute, ka di, ye, e mwen te Anbasad Camp, mwen te, non, ou te, si n jwe 1500 dola nan Anbasad Camp, Izolan jwenn 500, rès la pou nou 3. Ou t ap travay tou nan Anbasad Camp, paske w se yon bwasè Anbasad Camp tou. Èske ou konprann game k ap fèt la, Wendy? Ke ou envesti, ou antre. Men pa vle di kòmsi ou te pran 3 nèg ki te tou sal, ou vin. Wendy, m ap di w bagay, e m ap di w dènye pawòl la tou, paske nèg la ap bay pwoblèm. Te gon ti ravèt nwa k ap viv New York, ki rele ankò? M bliye ki misye ankò, misye, yeah, Topson, yon ti grajè, e k ap di ke Jihad pa anyen. Pandan se, mesye, ou abite Bisantnè, m abite ri Chariwo anwo. E tout kontantman w lè w ap vin nan studio lakay mwen pou w ka wè Jihad. Ok? M konn nèg sa yo byen. Lè w wè ti gratè yo bay Topson nan, ti sousou k ap vin achte atis, figi atis nèg Ayiti, pou ka pase, pou ka fè siksè. Men menm, siksè pa m, se pa moun ki ban mwen, vay pou li. Ok, e pa de atis mwen mache. Mwen travay. Lè m sa vin di bagay sa yo, m pa gen Topson pa gen se chache kontak atis pou moun ka wè l. Men menm, m kwè nan. Sa vle di, m pa gen anyen a misye. E nèg ki toujou ap moutre kò li se bòs pou moun anvan ba li bèl. Bon, m pa te ba li bèl nèg ki gen, nèg ki te bòs Ayiti, pou m ta vin nan Amerika, kote m ka travay, m ka fè kòb, pou m vin anba li bèl gratè. On gratè nèg la ye. Gen nèg k ap di Jihad pa anyen manti. Gon epòk ou kontan wè m, ou kontan wè m, ou kontan nan vi pa w paske depi Ayiti yo l ap regle anyen. Ok? M pa gen se Li se gangster, li se boss, ou pa anyen man. Ou man, m gen chans, ou Jihad pa anyen, m pa ka fè hit pou bagay m fè nan HMI sa, avèk Anbasad Camp. Lè w vin lakay mwen nan studio, lè w wè Jihad e kontan w kontan, ban m akolad. Kounye a w vin nan state ou panse se kòb ou konn. Yo, gen nèg ki panse se met fake Gucci, fake bagay sou li ki fè l moun li moun li ye a. Men moun mwen ye a se e travay m travay. M travay pou moun mwen ye a. Pou m gen non Djihad sa m genyen an la, e pa kòmsi kado ou fè m kado l. Lè w wè ti ravèt nwa New York k ap vin pale, ti gratè k ap vin derespekte moun ki travay nan game. Kisa misye fè nan game? Ou pa fè anyen. E graje w ap fè, fè grimas, met fake bagay sou ou pou ka panse moun ka panse ou gen lajan. Men men travay, men m kwè nan travay, men menm. M ap bay blan anlè, m ap fè rap. E nan sa m kwè. Ok? E nan bagay sa m kwè men menm. M pa kwè nan vin fè show off nan Amerika, vin fè sipèsta, m pa travay. Bagay la, wè jan game rap kreyòl yan ye la, si w nèg ou konnen w atis, ou pa bay blan anlè, ou deja nan erè. Ok? E konsa m wè l. Sa vle di, di ti ravèt, ti ravèt nwa a ki anba live la, ki panse se gwo sipèsta, ou pa sipèsta. Yo pa konnen w. Non, misye te ba w defi vrèman, m sonje nan show m nan. Misye te ba w defi pou fè hit pou kont ou. M kwè sa w di la ba w 10 000. Gandhi, e pa hit ki enpòtan mwen la, Gandhi se fè lajan. Hit son bagay kòmsi ou ka fè hit ou pa fè kòb. E pa hit ki enpòtan mwen. Ok, kisa m pral pwouve moun la? M fè manman m New York, anba sat camp, m balanse. 5 moun gen fanm nan vil la, back to back, m balanse. Ok, kisa misye pwouve menm pou l ta di bagay sa? Misye pa, yo, yo pa konnen w, yo pa konn misye nan game nan menm. Yo konnen w kòm gratè, papa krèy, fè sousou nèg Ayiti, al mache dèyè nèg Florida. Yo ka wè w, menm pa bezwen fè se bagay sa yo menm. Men depi m travay, y ap wè m. Ou konprann? Kisa misye fè m pa fè? Kisa misye fè nan game nan? Kiyès ki konn misye? Topson, Topson gen, Topson fè, misye fè, omwen Topson fè 3 hit nan game nan. Ki hit li fè? Ban m, ok, ban m 3 hit misye fè nan game nan. E misye fè Ou pa ka nèg lari, e m panse se pi gwo hit misye. Ki bò li te jwe? M pa janm tande mwen menm. M pa konn tande l non Gandhi. Ou di yon bagay ki enteresan. Non, non, men nèg lari a, nèg lari a, nèg yo jwe l anpil. Nèg yo jwe l anpil. Men menm, men menm, ban m di w bagay Gandhi. Alepòk, lè gen rap kreyòl, lè gen rap kreyòl, a fò tande Franco pòv, Franco men lè gen yon milyon dola nan men li pa sanble anyen. Franco pòv k ap vin pale la, k ap vin di l manje rap. E mwen k jwe rap, m jwe rap kreyòl mwen menm. M jwenn viza nan rap kreyòl. E m jwenn kòb nan rap kreyòl, m jwenn yon pakèt èd nan rap kreyòl, m jwenn sekirite nan rap kreyòl. Ok, sa vle di men m pa vle nèg vin pale, vin kòmsi vin di kap dis, dis, dat, sa kon viza. M pa goumen pou viza, m pa goumen pou hit, m pa bezwen, m pa goumen pou bagay sa ankò. M ap goumen pou m gen lajan, pou m viv byen. Ok? Afè bagay ou di misye fè hit la, m pa konn nèg sa. M pa, bon, dayè, Etchiman la pa konn misye rele Topson nan, yo pa konn nèg sa. Yo konn Topson nan papa krèy nan gratè. That's it. Ok? Sa vle di Mwen, sa m ka di, sa m ka di sensèman, an matyè de hit, nan gwo hit nan rap kreyòl la, menm jan moun ap pale de Barikad, w ap pale de Rockfam, ou oblije pale de Anbasad Camp. E sa l ye! Paske nan peryòd la, m pa pral pale de kiyès ki konn rap, kiyès ki pa konn rap, men lè y ap pale de hit, e nèg yo, yo pa ril kraze. Li pa kòmsi, ou pa ka di ou pa konn yo pa ril, ou pa ka t ap viv an Ayiti, ou pa konn yo pa ril. Menm jan nan peryòd, e se, konbyen, e, ou gen manman m New York, m gen papa m New York, lè sa m te gentan pati, m desann Ayiti, m wè ki gwosè bagay mizik sa ap fè, konprann, pa gon grenn, nan moun ki ta petèt nan kanpe anfas, e ki ou menm pa konnen, ki nan bif, pa gen youn ki nan nivo hit Anbasad Camp. Jamè, menm nan dòmi. Pa gen youn ki nan nivo hit Anbasad Camp. Menm nan dòmi. Menm nan dòmi, ok, ok. Ok, kisa Topson fè pou l ap konpare l ansanm avè m? Ki konparezon, kisa l fè, ki achiv li? Ki achiv li, kisa l fè, ki moun ki konnen l? Kisa l fè, ki hit li genyen, kisa l pwodui ke sa? O, m gade vre, nou fè vil la pyeje, nou fè ret trankil se remèd kò, nou fè yo pa ril. Kiyès ankò? Bon chat. Yeah, yeah, pa rive sou mwen. Yeah. Manman m New York. Sa fè 4 toujou. 5 moun ki fanm nan vil la. Di ti egri k ap veye. Mwen ni gen manman yo tout. Mizik ki di konsa ke m abandone tout fanmi m. Sa, ki achiv, m gen achiv mwen menm. Yep, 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 yep. Nèg sa yo, e yo te ye. Franco Love. E menm jan, si nou ta deside pran Money on My Mind. It, Anbasad Camp. Èske ou konn, m gen achiv. M pa bezwen best rapper. M bezwen rive sou moun yo. Pou m ateri. Oh wi, men Big Mitch ba w veye egri yo. Veye egri yo, kisa misye fè l ap vin konpare m? Sa m bezwen fè Yit ankò la a? Sa m bezwen goumen pou Yit ankò, Gandhi? M fè l deja klik klap. Wi. Hein? Tout sa nou fè nou lage Yit. Se yon album hit nou fè wi Gandhi. Mwen pwouve m. Misye pa pwouve l nan anyen. Fò l ta pwouve l pou l ta gon bagay, fò misye ta gon pase, li ta gon karyè, m te ka konnen, m te ka konnen, m te ka di konsa ke misye te ka kanpe anfas mwen. Ok. Men misye kanpe, mete m kanpe. Mete, ok, met misye kanpe. Mete m, mete m kanpe yon kote, e mwen ap pran sou misye. M bat li nan tout sans. M bat li pou achiv, m bat li pou hit, m bat li pou byen kanpe, tout bagay nèt m bat pou misye. Sa vle di misye se yon ti ravèt nwa New York k ap bat kò l, ki bezwen fè non l nan game nan, pa la pa zen. Men m pa bezwen fè non m pa zen paske m gen achiv deja, m deja. M gen achiv paske epòk lontan, lè m parèt nan lekòl kay mè yo, depi w di men Djihad, m kraze lekòl la wi. Pou kont mwen wi, avèk ti medam yo wi. Kisa misye fè? Tout moun panse Topson gen lajan. Tout moun panse l se bòs. Se pa vre. E fake k ap bay. Travay ou byen fè non, travay nan rap kreyòl, fè mizik, fè videyo, lè sa a w a pale avè m. M p ap janm ka reponn yon nèg tankou Topson kòmsi m pral nan bif ak. Èske mizik misye te reponn li te fè refren an se mizik nou li te vre? Nan dènye mizik bif li te fè lè l t a Wittenberg a. E mizik mwen wi, e mizik mwen e misye, Topson pa gen vibe sa yo. E mizik mwen, misye nèg la fè konplo avèk avèk misye pou yo fon bif ant Withem avèk misye pou yo fon bif kounya la e patnè a se beatmaker misye, l al nan studio a, li tande vibe la, li eseye imite menm jan pa m nan. Men but m pa gen kisa Topson fè m pral nan vòlè yon mizik yon ti gratè, yon ti gratè ke tu es m pral vòlè mizik ou, kisa w fè? Ki achiv nèg la genyen m pral parèt nan studio pou m al pou m pral pran e mizik Topson. E m toujou di w nèg sa men menm, m pa fè mizik, m pa fè hit, m still ap fè kòb paske m use mind mwen byen. Ok, e pa, wè, m genlè panse se kòmsi se moute bagay sou entènèt ki fò moun ou ye a. E pa sa k fò moun. Ok, e pa ti Gucci k fò moun, e pa ti Louis k fò moun, e pa ti mèt kaka chen nan kou panse ki fò moun. Bagay la men wè, se travay Gandhi m kwè nan travay. M ka an bès jounen jodi, mwen travay, demen se mwen hit. M pa kwè nan vin fè, vin fè, vin fè diskisyon, vin di dis, vin di dat, non m pa kapab. Men èske n ap tounen nan studio la? Nou pa gen nan studio a? Baz, nou gen tout bagay nou gentan fini deja. Se tann n ap tann bagay yo balanse la, nou travay san kanpe. Epi pou nou rekipere fan yo. Depi w wè anba sa kenp ou wè hit. Depi w wè 2 frè yo, 2 pèsekisyon yo, e nou menm ki pwoblèm nan. 2 pèsekisyon yo nan game nan. Nèg la di konsa ke, ah m pap kite G-Yad a Mayko Jay vin pran state la nan menm non. E sa nèg yo met nan tèt yo, yo vin dèyè anfas mwen kounya la. Pou yo ka blaze m, pou yo ka jwenn, pou yo ka jwenn e limyè, ka di bon, misye anfas G-Yad. Non mwen, ki m pa ka anfas Topson monchè, Topson pa, Topson pa gen, pa gen yon achiv. Ou pa gen achiv, kisa w fè, ki moun ki konnen w, depi, ok, depi 18, 19 an m ap fè nan aktivite mizik, moun wè m depi lè m te ti jèn, ti gason, yo wè m nan tele, y ap gade m, m gon imaj. Depi w wè Djihad dan sere ou parèt yon kote baz mwen pil swèg mwen sou mwen map fonksyone epi w di men Djihad tout ti medam yo anvayi m jiska prezan la moun toujou renmen moun toujou renmen m paske m son nèg menm mwen wil sa map di w nan m di l nan boul figi w m paka nan bif avèk yon ti ravèt nwa ki New York mezanmi ban m sans pawòl la non way mwen pran fas misye Big Fa Big Fa se yon nèg ki gen rap sou li, ou ka ou ka fè ti polemik a Big Fa paske Big Fa gen rap sou li, Big Fa ka plis ateri sou moun ke misye. Ou konprann? An paske wè, wè, an palan m ap voye Big Fa, respè pou Big Fa, m ap voye respè pou misye paske misye e patnè pa m tou. Men lè misye ap voye tenten, m bay misye respè paske misye gen rap sou li. Big Fa gen rap sou li. Big Fa ka ateri sou moun pi vit ke Topson. Topson panse se fè grajè sou IG, fè krèy, chache atansyon ki pral ba li hit la. E pa vre. Wè hit, Gandhi. Depi w travay, Gandhi, men lè m fè 20 mizik, 21 a gon grenn k ap bon kanmenm Gandhi. Pèsevere, pèsevere, travay. Epi men hit la wi Gandhi. Manman m New York sòti Gandhi. E sou 1 an, m depanse prèske 3000 dola ameriken pou manman m New York te mache wi. Chak, m ap bay 10 tele, 10 tele, 10 radyo 100 dola chak mwa. Ban m pwomosyon. E peye m peye m fè hit mwen m te fè hit manman m New York. Ok, kisa nèg a fè menn? M ap pale yon nèg ki gen achiv. Ok, lòt, lòt, ban m pase pran lòt ti makomè yo bay pou Franco Pòv la, k ap goumen pou ti viza, l ap byen manje. Manti! W ap di m ap chache atansyon pou pèp la wè m. Sa m bezwen atansyon pèp la wè m fè deja? Bon sa m gentan fè m fè l deja. Bon m siyen non m nan etchemay la. Bon m gen achiv mwen nan rap kreyòl. Tout nèg k ap jwi kounye a yo m te goumen pou yo tou. Lè w gen yo pa woul k ap mache, ret trankil, veye egri k ap mache, se rap kreyòl li te ye. Lè BBC an bès, anba sa k remoute l. That's it man, bay pou ki rezon nèg ap vin kanpe anfas bay, e mwen m pap manti, m pral leve yon defi nan state la la, pito m pa pale, m pa moutre nèg yo, granmoun ret granmoun, sa nap fè a nou konn fèl byen, epi Mayko J kòm atakan, men m dèyè a menm kòm libero. Men kounye a sa k pase e nap tou tounen ansanm avèk Q-vibe tou oubyen? Q-vibe, Q-vibe, Q-vibe mèt rete Petyonvil vann bòz li. M pa nan Q-vibe. Q-vibe mèt rete Petyonvil vann marijuana ou tèt dlo. Nou pa fonksyone avèk Q-vibe ankò. Baz, nou ka plis fonksyone avèk, mwen menm, wè si, wè Izo, e pa nèg m ap janm anfas li, jiskaske mwen m antre anba tè, m p ap janm anfas Izolan Zoublòd, jamè. Jamè de la vi. Jou m ta anfas Izolan, fò m ta gwo ipokrit, gwo engra. Ok? M p ap janm fè bagay sa a. Epi, m ap di tout moun, tout moun, men menm m kwè nan travay, m pa kwè nan pale anpil, vin voye moute, sa m pral fè, sa m pral di. Se travay m ap travay. Men lè m fè 10 mizik, m ap gon grenn k ap mache kanmenm. M pa kwè nan vin voye moute, vin met Gucci. Sa, on nèg met Louis, m met Louis tou. Ou gen Versace, m gen Versace tou. Ou gen Benz, m gen Benz tou. Kisa ki, ok, kisa k pale, ki pa fistre m la ankò? Travay li ye. Nèg a chita, fè grajè nan state, oubyen vin desdiyad. Gade, ou wè m sanble avèk yon pòv, gade figi m. Ou wè m sanble a yon pòv? Ou wè m ka sanble a yon pòv? Hein? Ha, monchè, m pa gen ti fanmi k nan mizè Ayiti, tout fanmi m peyi etranje ap byen fonksyone. Ou panse kounye a Jihad ka vin okipe yon ti ravèt nwa ki dèyè blaze Jihad, men m kwè nan travay. Men ki pwoblèm ou genyen, ki pwoblèm ou genyen ansanm avèk Franco Love? Mwen menm, de fanatik yo ansanm avèm. Kisa k kòmanse pwoblèm ou avèk Franco Love la? Kisa k kòmanse pwoblèm ou menm avèk Franco Love la? Monchè, misye, mwen te fache paske m wè Franco Love t ap blaze Bob Kayou pandan se tan nou tout panye a tou. Ok baz mwen. Ok, m te fache paske nou tout te nan menm Kayou pap janm anyen nan vi, Kayou se yon desepsyon pou rap kreyòl. Menm sa m di avèk misye. Pandan se tan, ou nan menm kaka poul la tou, ou nan menm mizè a tou, e mande, e mande, e ou nan menm kòmsi ap tcheke moun pou bò dis, pou bò dat, epi kounye a w ap vin blaze yon nèg ki gen kapasite, ki gen talan. Ok, men pou ki rezon m te pale? Paske m wè, m son game m konnen byen. W ap fè yon ti kòb sou YouTube. W ap fè yon 3000 dola, 2000 dola sou YouTube, sa l ka fè pou ou? Tout fanmi w prèske nan benyen chen, gen bil sou kont ou, gen tout bagay sa ka fè pou ou. Ou konprann? Sa vle di lè m sa di, misye ta m di, oh, misye di, oh, m ap chache atansyon pou moun ka wè m. Bon yo wè m deja. Bon m gen limyè deja pou m al chache limyè atansyon nan men lòt moun. M pa gen anyen avèk misye, fò m jis klase misye kòm nèg k ap moutre li se dis, li se dat, ou pa gen anyen nan men w. Ou Sendomeng, si se pa moun ki voye yon 100, 200 dola ba ou, ou p ap fonksyone. M pa vle lè nèg ap moutre l se bòs pou l ap blaze yon lòt atis parèy mwen, m pa vle sa. Nèg yo, men Gandhi, ban m di w bagay byen. Ou wè nèg yo, depi nèg yo konnen w gen kòb nan rap kreyòl la, ou ka fonksyone, yo pa atake w. Yo atake sa k pa genyen an. E mès nèg yo sa, nèg yo sousou. Nèg yo ap moutre w yo real, yo real, yo ka pa manti, nèg yo dal sousou yo. Gen nèg yo pap janm site non yo nan etchenmay la. Se kòb. Depi w gen kòb nan etchenmay la, w ap fonksyone. W ap fonksyone. W ap fonksyone. Ou gen bèl machin, w ap fonksyone. Ou pwòp, ou clean. Videyo nòmal, yo pap janm pale de ou. Franco Love son sousou li ye, gen nèg ki pap janm pale de li pou l blaze nèg la, l ap toujou blaze Bob Kayou, se sou li li gen fòs paske konnen depi w pa gen anyen nan men w, yo blaze w. E sa m tap goumen menm menm, m pa vle bagay sa. Nou tout nan menm panye a, nou tout nan menm benyen chen an, nan menm kaka poul la. Ou konprann? Ok, m ap travay nan Walmart Topson, kòb m ap fè. Pa gen so metye. That's it. Ou pa dakò Kendy? Alèz. Alèz, alèz, alèz. M ap travay, pa gen so metye. Ok? Pito m ap travay ke m rete m ap fè sousou dèyè nèg pou m ganye ti kòb. Travay se libète. Wè si yon nèg, wè si yon nèg di w, wè sa misye di la anba live la, m ap travay nan Walmart, m ap vin ouvè kò l. Ay bagay enbesil ou di la. Nan travay pa gen so metye nan travay. Ok? Pa gen so metye nan travay. Epi ou travay Walmart, lè swa lè w dòmi, ou dòmi a tèt ou repoze, ou pap veye pou lapolis pa vin devan lakay ou, ou pap veye pou lè w ap mache nan lari pou lapolis pa met minòt nan bra w. Ah. Mwen, mwen. Ah, bon, gad sa nèg a ekri anba live la, m ap travay nan Walmart, m ap kale kò m. Pa travay li ye? Hein? Wè, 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 wè kote moral nèg a ba Gandhi. Moral nèg a vrèman ba nan level sa, m ap travay nan Walmart, m ap vin ouvè kò m. E pa kòb m ap fè, e mande m ap mande moun, e vòlè m ap vòlè nan Walmart la. Misye di fòk mizik ou ta sipoze ba w kòb. Nèg yo fòkè, man. Kisa? Men kounya la, kisa ki pral ba w pwoblèm avèk Topson la? Kisa w di Gandhi? Kisa ki vin fè nou gen pwoblèm, ou menm avèk Topson? Misye vòlè. Misye vòlè mizik mwen epi l ap moutre moun se e mwen k pran mizik la. Pwoblèm m gen avèk misye a. Misye vin moutre, l ap moutre moun, sa ap moutre moun ke mwen k vòlè mizik li. Kisa Topson fè sa? Dat Topson nan Amerika, 10 an ou gen nan Amerika, ki mizik ou fè k mache? Kisa w fè nan Amerika ki rive sou moun? Kisa misye fè nan Amerika ki rive sou moun? Ok, sa vle di menm, gen bagay menm, m p ap pale a misye ankò. M p ap site non misye nan anyen ankò paske m wè misye se yon nèg ki pa gen tèt. Si misye ka ekri yon bagay, li pa menm konn sa l ap di a menm, e kòmsi like, m p ap travay nan Walmart, 1. Epi menm lè m ta travay nan Walmart tou, m ap travay. Ok, m gen 2 bil machin sou kont mwen, m gen yon Mercedes avèk yon Toyota m al travay, avè m fè efò. M jis gen 3 zan nan Amerika, m fè efò gen moun ki gen 10 an ki pa janm fè l. Brèf, ok. Misye pa yon nèg ki gen bon sans li. Mizik ki rele Trip m ap trip la, e misye k vòlè mizik la, l al dèyè chanje l, paske l konnen m p ap sòti l. Epi kounya li menm, m vin jwenn, m vin tande moun vin ban m, yo tag mwen mizik la, yo di m Topson vòlè mizik ou an, epi misye vin fè odas, li di konsa ke se mwen konplo avèk patnè e New Jersey a pou mizik. Never. M kwè nan travay, m pa kwè nan rete tann, m pral pran, m pral vibe nèg, menm si yon nèg m gen pasyans pou m jwenn siksè mwen back. An bès jodi, m ka hit demen, depi gen travay. Ok Gandhi. Ebyen m dakò wi. Antouka men m ap di w mèsi paske w te avèk nou aswè a e m panse e tout bagay pale la e si Topson vle patisipe paske mwen m ta renmen konnen kote pwoblèm sa ye sòti paske de la reyalite nou menm avèk Jihad avèk Topson ta pratikman nan menm jenerasyon, si m ka di l konsa, si nou pral pale nan tranch daj, e bagay konsa. Men, jan n sot di talè a, nan peryòd Jihad, M pa kwè ke, m pa kwè Topson te ko ap fè hit nan peryòd Jihad avèk Lanbasad. Jan m sot di talè a, yon moun ou ka di sa w vle, di jan ou gen dwa di men kiyès ki konn rap, kiyès ki pa konn rap, kiyès ou renmen, kiyès ou pa renmen. Men, nou sot kontwole la, omwen mesye yo fè nenpòt, like, nèg yo fè nenpòt 10 hit. E lè y ap pale nan mizik tankou Yo Pa Real, lè Yo Pa Real sòti, Yo Pa Real te, se te youn nan mizik ki te kraze Ayiti, si nou ka di konsa. E m ap mande tèt mwen pou jiska mentnan, menm jan te gen gwoup sa menm, kòman gwoup sa te rele a? E Swag, sa ki te fè Swag Bitch Money an. E gwoup sa tou, w konprann, vini kraze peyi a, so nou pa ka di e nou pa ka pa mete respè e sou non moun sa yo. N ap salye Maritza Boudoir ki la, n ap salye Skid Joe Almighty, e misye ki gen yon konpilasyon deyò a ki rele e Nivo Zewo ke nou ka toujou al tande. E n ap salye Skid Joe Almighty. E ki moun ankò n ap salye Carl e Barvensky Paul. E n ap raple moun yo le 11 pral n ap genyen, e le 11 n ap genyen avèk nou Queen B, epi le 15 se pral pran sinyati e album Fantom nan. E m ap tou pwofite de peryòd sa pou m di nou ke e se ap yon release party k ap fèt online, kote ladann n ap genyen posibilite pou nou achte e atande achte album nan online, men tou pral genyen yon vèsyon ki se yon edisyon limite. Pral gen yon vèsyon ki se yon edisyon limite, kote ladann w ap ka gen hard copy a. Yon moun ki se yon puris, yon moun ki renmen klasik, ou gen dwa achte hard copy a, epi y ap ship li lakay ou, e se sèl ou menm k ap fè pami e gwoup de moun k ap gen CD sa yo. Konprann? E se pa yon CD ki kote ki pral ou pral jwenn tout kote, se pa yon CD ou pral jwenn e se ou menm k ap gen. M pa konn si 50, m pa konn si se, sa m panse, fè 50 a 100 dola oubyen 200 dola, ou di mwens fè yon 1000 a 500 dola, kote nou menm n ap ka kòmande e albòm nan. Epi albòm nan pral an pre-order tou. Sa vle di ke nou gen albòm nan depi kèk jounen. Avèk nou, nou gen Topson la, e Topson fè. Gandhi! Ye, sa k gen la menm? Sa k gen la? Poze, poze. M pa pral reponn misye non. Sa w gen a misye anvan menm? Pa gen a misye non, misye vin nan state la, misye pa ka fè hit, l ap atake tout nèg kòmsi li wè k ap fè hit. Ah, m bon, misye, lè misye te fè hit, mwen gen moman m New York. E ni, se pa nan vil la. Misye pa t fè hit, tout nèg fè gwoup. Ban m poze w kesyon, Gandhi. Ou konn mizik lontan, pa vre? Ok, mete l. Ok, di m kijan l antre nan wonn nan, di. Jihad te nan, te potko kite pise, baz. Ay Lejyon Klan. Si m ap pale de hit, m gen a gwoup. M gen hit a Lejyon Klan. Ou la? Wi, men, e, fòk son nan se yo, ou pa, ou fè yon hit ki nan nivo yo pa wi. Yeah, but èske misye fè yon hit pou kont li? Si w konnen l, di m ni. Non, sa son lòt koze. Tande, m pa pral voye moute nan live. M pa bezwen nan konkirans a misye. Misye pa nan level. Ban m moutre w yon bagay, Gandhi. Poukisa yon nèg oblije pale de Izolan lè w nan yon live? Poukisa w pale de Topson lè w nan yon live? Ban m moutre w yon bagay. Men poukisa nèg yo rayi m. Bal moutre w yon bagay. Men poukisa nèg la rayi m. Èske w la, ou wè m? M alèz. Men, pou sa, e pou sa nèg la rayi m nan, paske m p ap leve maten m pral nan Walmart. Ok. Yo bagay sa pa ka desann la menm, desann menm bay. Talè. Talè. Yeah, pran san w, pran san w, Ok. Yeah, ok. Gandhi. Yeah. Kisa, poukisa nou menm, poukisa nou menm rapè n ap fè mizik? N ap fè mizik, premyèman, paske se yon, paske nou renmen l, e pa vre? Dezyèmman, n ap fè l, si nou bay tan nou, san nou ladan, fòk nou ka fè kòb ladan, e pa vre? Fò n kontwole game nan, fò n anplwaye estrateji pou nou fè kòb. Poukisa rapè ameriken ap fè l? Poukisa yo menm lè y ap fè l, yo fè kòb? Yo gen dwa pa, nou gen dwa pa fè menm kòb avè yo, but yo menm yo fè kòb, yo estriktire sa y ap fè an, yo gen yon pi gwo platfòm ke nou, e pa vre? Yo fè kòb. Èske w janm wè yon rapè ameriken ki fè hit nan Walmart ap leve bwat? Non bon, e, se de bagay totalman diferan. Se nan gwo randevou ap pran pou n ap eseye konpare yon rapè ameriken avèk yon rapè ayisyen. Non, non, but, tande, but sa n ap fè an, li still rele hip hop. Se pa vre? Fon ti desann mizik lan mwen, m ap fon ti entèvyou la. Baz. Pase se kisa l ye? Lè yon nèg ou vini, e wonte pou yon nèg wi, lè w di, m gen hit, m gen sesi, m gen sela. Epi w ap di, e m ap travay a blan. Lè w ban m ba w baz. Lè w se yon atis ou di w ap travay a blan, w ap travay a sesi. Ou pa gen degre nan yon peyi, ou pa al nan kolèj, ou pa al nan inivèsite, ou pa gen degre nan yon peyi, ki travay w ap fè? Konbyen kòb w ap touche? 200 dola, 300 dola maksimòm pa semèn. Mwen pa, m pa pale avèk moun fanatik k ap travay non. M pa pale a fanatik. M ap pale avèk nèg k ap moute tèt yo, k ap di yo fè hit, yo fè sesi, yo fè sela, yo se lòt bò, ou gen kòb, ou met dizaynè, ou sesi. Si w ap di sa, fòk sa w ap fè a, ou mastè l, ou vann li, epi fanatik pral deplase vin gade w, pwomotè ap book ou, mizik ou ap vann sou iTunes. Ou pa konprann? Lè w al nan CD Baby, lè w al nan TuneCore, epi chak, chak semèn, chak mwa, ou sipoze gen yon 5, yon 600 dola, yon 1000 dola, yon 2000 dola k ap vini. Sa vle di ou pa gen pou leve nan maten, pral leve bwat nan Walmart, lè w wè moun ap kouri, w ap bare figi w, w ap fè rara. Sa vle di ou poko atis. Èske ou konprann sa m vle di? Talè, gen wè si, gen wè si cheri mande w ou menm kote w fè kòb pa w la. Mwen itilize kòb mwen fè nan mizik, mwen envesti nan biznis. Poukisa misye pa itilize kòb li di l fè nan hit li yo pou l fè biznis? Ki biznis ou fè? Nou gen biznis machin, kote nou vann machin, n achte machin, ok, nan auction nou vann machin. Sa se youn ladan yo, m pa bezwen bay rès yo. M fè kòb nan mizik, misye pa fè kòb nan mizik. Pwomotè, pwomotè bouk mwen pou kont mwen afiche m mennen moun. Yo pa bouk misye. Y ap fè pwogram Canada, kiyès yo bouk? Topson. Yo pa bouk endividi a. Chili, Topson. Brooklyn, Topson. M konn chita a nèg m wè misye k ap rele nèg yo. Mete m nan pwogram nan mesye, m ap pull up, m ap pull up, m ap vin fè. Brother, an 2020, Nou pa kab fè rap kreyòl la sal, nou pa kab fè rap kreyòl la mizerab, jan n te konn fè l oparavan. Ou konprann? M pa gen pwoblèm misye ap chèche yon hit. Misye ap chèche yon buzz. Poukisa w oblije site non Topson? M pa oblije site non misye. Ou konprann Gandhi? M pa oblije site non misye paske ban m esplike w. M pa gen pwoblèm misye di li fè hit anba Sadkemp ou fè sesi. Brother, konbyen moun nan Amerika ou pral mande anba Sadkemp ki pral di yo konn bagay misye ap pale a? On ti jèn ki te debite an Ayiti, ki te krezi rap kreyòl, ki te fanatik rap kreyòl. Ou pral pale l de anba Sadkemp, l ap di w wi. W ap pale de Topson, Big Nate, w ap, n ap di w wi nou konnen l, nou pa fake. Nou p ap janm di w nou pa konnen sa w fè. Misye ap di m kwaze avè l. Depi m ap viv m poko janm kwaze ak Jihad non. Bon bon, Jihad poko janm jwe yon pwogram nan Etazini, kote yo bouk li, kote m te kwaze avè l nan yon pwogram nan Etazini an, kote m te wè l pou m te wè l nan vip, m te kore l. M wè ke ni ou pa t konn al lakay misye lè l te Ayiti? Lakay misye, ki kay? Mwen te konn travay nan studio MX. Mwen travay avèk Fred Hype. Ou konprann? Pwodisè Barikad Crew. Mwen travay a lòt gwo pwodisè. Men, m poko janm kwaze endividi sa non. M pa pral di w m pa rekonèt misye te nan yon gwoup ki rele Anbasad Camp. Men gon bagay nèg yo dwe konprann. Lè w parèt nan yon game, ou jwenn Izolan an flèch ap mennen, ap kraze yon peyi. Ou te mèt te bèbè sou yon trak, depi Izolan pran w li fè yon mizik avè w. Nòmal l ap fè hit. Paske w vin jwenn yon kabann ki tou ranje pou ou. Bon, misye di, nan peryòd, nan peryòd yo pa real. E Izolan pou t pran nan gwoup la nan peryòd yo pa real. Ah, Gandhi ann serye. Kèlkeswa moun ou mande kounya, kiyès ki vin avèk Anbasad Camp ki fè l fè hit? Kèlkeswa moun ou mande nan rap kreyòl, kiyès ki fè Anbasad Camp parèt? Bon kounya mwen menm, m pa nan konkirans a nèg. Tout rapè pwouve tèt ou. Ou di w fò, e pa nan yon live, tande, e pa nan yon live pou di yo, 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 e pa nan yon live. Travay yon bèl mizik, fè yon videyo ki gen standa, pwomote videyo w, fè tèt ou fè hit, epi fè kòb. Li senp! M santi m santi m ta met yon 10,000 dola deyò pou ant ou menm avèk Jihad kès kap fè yon hit anvan. M pa bezwen, ou pa bezwen mete l deyò, m ap bay misye 10,000 dola, depi l fè yon hit la, nan quarantine nan la, m tou fè l kado sa. E pa fake Gandhi, e pa fake. Depi misye fè yon hit, m fè l kado tout sa. Tout fanatik ap gade. Depi misye fè yon hit la, m bay misye yon mwa. Depi misye fè yon mizik, yon bèl videyo, epi mizik la fè hit, m ba l sa. Misye pa kapab. Nèg sa yo se voye moute sou entènèt yo ye. Eske m, tande, nan ou pa ka nèg lari, eske m bif nèg pou mizik mwen al fè it? Non. M fè mizik ki rive sou moun ki fè moun vin rekonèt mwen. M fè yon mizik, mizik la, Gandhi pran mizik la, li woule l, ki vin fè Gandhi rekonèt mwen, ban m kredi m, ki vin fè Gandhi ban m entèvyou, se mizik mwen. Tankou lè nèg la di w, oh nèg k al Ayiti mache dèyè, ou janm wè Topson mache dèyè yon atis an Ayiti? Jamè. M se youn nan nèg ki fè mwens featuring. M se youn nan nèg ki fè mwens featuring. M ka konte sou dwèt mwen konbyen nèg, konbyen nèg ki popilè m featuring avè yo. Fantom, F-Ner, Yakuza. Sou mixtape mwen, m se youn nan nèg ki fè mwens featuring. M kwè nan talan m. M kwè nan sa m ap fè a, m kwè nan kout plim mwen. Misye site konbyen mizik li fèk fè hit. Èske misye site yon mizik la ki gen substance? On bon mizik ki gen mesaj. Yo, m gen manman m New York. Ki sa? Yo, hein? Brother, sa e ti bagay DJ ka woule nan pwogram paske ou t ap mache a Izolan. E nòmal si w avèk Izolan ou nan klik nèg sa yo, ou pa ka, kèlkeswa sa w fè a, l ap fè yon eko paske ou nan limyè nèg sa yo. Ou nan limyè nèg sa yo. Kiyès ki ban m limyè? Èske m pale de hit m te fè a Lejon Klan? Ok kraze peyi a. Majistra Jason ap pran plonje 30 mil dola ba nou. M pa pale de bagay sa yo. M ap pale w de sa m fè kounya a. Ou konprann, nèg yo sipoze travay pou yo stay relevant. Si w vin nan Amerika ou pa ka fè hit, Topson pa pwoblèm ou. Biggy Style pa pwoblèm ou, Big Fa pa pwoblèm ou. Franco Love nèg sa yo nou pa pwoblèm ou. Ou vin nan live w ap di, oh, ou vin nan Amerika fò w travay. Sa se bagay pou moun ki regilab. Moun ki regila, fanatik lòt moun ki pa atis. Yo chèche travay ke yo fè. Ou pa gon pwofesyon epi w ap pale ou fè, ou travay. Ki travay ou fè? Tout moun ka travay tjou. Menm si w pa gen papye nan peyi a, ou ka travay. Travay se libète. Men si w di w se atis, w ap ouvè moun dan w sou entènèt, w ap di, m fè hit, m fè sesi. Si w fè hit, ou sipoze copyright mizik ou, mete l tout kote sou YouTube, sou iTunes, epi moun ki al tande mizik ou, paske se pou sa w gen fanatik, lè yo tande mizik ou, epi kounye a la, mizik la li menm streamings lan, y ap ba w kòb pou mizik ou an moun ap tande, epi chak mwa w ap gen kòb, w ap pran kòb ou, epi w ap fè tout sa w gen pou fè, w ap regle sa w gen pou fè. W ap achte tenis menm jan avèk Topson, w ap byen fre menm jan a Big Net, w ap byen fre menm jan a Biggie, w ap byen tout nèg. Nou pa egri nèg, m pa egri nèg big man. Mwen travay, mwen fè mizik, epi that's it. Si yon nèg ou vin nan Amerika, m ap popping, m ap this, m ap that. Sa e biznis pa m. M pa bezwen bif misye. Konbyen followers misye gen? Ok, ann fè lòt bagay. Eske misye jwe yon kote? Eske ou prè pou jwe sou stage anfas misye? Anfas misye? Ah Gandhi monchè, gen de, Gandhi, Gandhi, m gen anpil respè pou ou, men gen de bagay pa di. Gandhi, gen de bagay fò pa di, Gandhi. Kòman, tankou la, ou pa prè pou kòmsi. Gandhi, Gandhi, ban yo sou kon bagay, ban yo sou kon bagay. Eske se yon lòt animatè ou joure pou jounen jodi a pou fè yon live pou gen 1000 moun ap gade w ansanm a Topson? Non. Pa vre? Yeah. Gandhi fè live li pase Gandhi konn fòs li. Jou m nan pwogram m wè misye kanpe sou nan pwogram nan map kraze figi l wi. Hein? Jou m nan pwogram m jwenn misye nan pwogram nan map kraze figi l. Sa sa l gen avè w Biggy? Map kraze figi misye. Non lap kraze figi paske nèg sa yo egri. Tout nèg ki nan bif a Topson se nèg mwen konnen. E sa fè m rete Ou pa konprann? Nèg ki fè bif avè m, nap fè bif mizik pou n fè kòb. But m pa konn misye depi m kwaze misye nan Brooklyn nan map kale l. Misye ap chèche yon bagay, yon bagay kòmsi ki pa gon, poukisa? Poukisa? Ok, m pral di w yon bagay Gandhi, men kisa k genyen, men kisa k genyen. Ou sonje m te nan yon ti bagay ansanm avèk Wittem, e pa vre? M al rekòde ansanm nan studio Extra. Ou konnen lè yon atis nan studio e tout nèg kap vibe. Extra vin a yon ide, ah Topson, ou pa sipoze lage twò rough konsa san refren bagay sa yo, met yon lòt ti vibe ladan sesi sela. Misye konn al rekòde nan menm studio a, Extra konn ap bay misye ti vibe. Misye vòlè yon ti vibe, Extra tap ba li nan yon mizik, li pat fè mizik la, l al yon lòt kote l al fè mizik la. Kòm misye pa yon atis kap fè hit, kap fè dis, kap fè dat, Extra pa menm panse misye te fè mizik oubyen l pat fè mizik, pase mizik misye a pase inapèsi. Epi lè m nan studio a, Extra ap di, yo, Topson fò ta bay, ou konprann, met yon ti vibe nan bagay la, bagay sa yo, epi se konsa nou vin ajoute, trip, n ap trip, trip, n ap trip, trip, Kounye a la, mwen menm mwen te vin fache lè m tande misye di Extra, ou te ban m yon ti vibe m itilize l wi bagay, e pa m wè l nan mizik Topson bagay se sa. Extra rele m sou telefòn a misye, video call konsa. Misye di Topson, nan moman an la papa m bezwen fè yon hit man, an nou met tèt nou ansanm pou n fè yon kòb sou moun yo, sou fanatik yo tèl bagay. M di sa w ap pale la big man? Jihad ki di sa menm. Misye di m, non, ann kreye yon fo bagay pou fanatik yo, pou nou ka kreye yon buzz, pou nou fè kòb. M di brother, l ap bon pou ou, li p ap bon pou mwen. Ou menm w ap chèche yon hit, m p ap chèche yon hit. M di misye, w ap chèche yon hit, mwen menm mwen p ap chèche yon hit. Kounye a la, M pase, m pase kaka sou misye. Misye tout kote, ou anba live, w ap pale de, w ap pale de sela. Ou oblije site non Topson, ou oblije. Brother, ou pa oblije fè sa, nou pa nan menm ling vrèman vre. Bon men m challenge ou, tout kòb m ofri misye m challenge ou. M moute nan yon live ansanm a misye, m di misye yo, ann fè yon ti live, ann freestyle. Depi ou fè 2 minit, w ap freestyle, ou pa repete menm mo yo, menm punchline yo, m ap ba w 300 dola. Li tèlman pè, m di bon m ap ba w 1000 dola. Li pa ka fè l. Brother pou kisa? Gen de nèg ki panse se vin. Non men 1000 dola w nan mwen, mwen pou pa kenbe 1000 dola monchè. Gandhi, m ka, ou konnen, ou konnen m ka fè l. M ka voye kòb la pou ou sou cash app. Bon mwen, bon. N ap bay misye 3000 dola nan mwa sa, depi l al nan studio, l fè yon mizik pou kont li. Mizik la fè hit. Ou tande Gandhi? Kòm, kòm nèg la abitye fè hit, si w abitye fè hit, ou se yon hitmaker. Depi misye fè yon mizik nan mwa sa, mizik la fè hit, Big Bills. Bon, e pou m pa montre w, Big Bills, ki se Topson Big Net, n ap fè misye kado 3000 dola. E kòb la pral pase pa Gandhi, epi l ap vin jwenn misye. Nèg sa yo ban m ba w, lè yo jwenn kabann tou ranje pou yo, se sa k fè jounen jodi a, gon pakèt ti rapè, Lè yo pa gen Izolan ankò pou kenbe men yo pou fè yo mache, yo pa gen Topson, yo pa gen yon seri de nèg, yo pa gen Fantom, yo pa gen yon seri de nèg ki kenbe men yo pou fè yo mache, yo egri, yo tonbe pale nèg la mal paske yo konnen nèg la se manman yo, se papa yo, se dis, se dat. No! Lè nèg la ba w yon ti, yon ti, lè nèg la ba w yon ti boustè, li voye w moute, se ou k pou al degaje w, se ou k pou itilize may ou. Si w se yon hitmaker ou sipoze ka kontinye fè hit. W ap pale de bagay anba sak kenb sesi sela, brother! N ap pale kounya, n ap pale kounya. Kounya n ap pale. Ki mizik serye w konn Jiyad fè nan vi l? Bon, Papi Babay Nicole fè hit pase Jiyad. Tout moun ka fè yon hit. Men se ki hit ou fè? Gandhi, se ki hit ou fè? Mizik ki fè Gandhi renmen m nan, e pa yon hit li ye non. Men son mizik ki gen sibstans. Non, m tou renmen pa moun blag la. M pat menm konnen w menm. Se sou YouTube m ale m jwenn mizik lan, mizik lan tèlman rèd, mwen telechaje mizik mwen epi mwen deside mwen pouse mizik mwen. Ou woule mizik mwen tout kote nan radyo san w pat menm rekonèt mwen, pa vre? M pa menm rekonèt, m pa konn si w nwa, si w wouj. Kisa k fè w fè sa? Mizik lan te bon. Exactement. Ou pral pran mizik tankou m gen manman m New York, m gen sanl poko hit ou pral woulel nan radyo tout kote. Ou pap woulel. Gon seri de nèg ki pase yo parèt yo wè e Fantom te fon travay pou yo, Fantom gentan gon bèl platfòm. Fantom parèt li li ba yon boustè yo anlè, Izolan parèt li ba yon boustè yo anlè, entèl Wendy parèt li ba yon boustè yo anlè, epi nèg yo panse kòmsi yo this yo that. No nigga. Al travay moute sou yon beat. Ekri bon lyrics, bon punchline, jeu de mots. Moutre ki vè w ka fè, èske w ka fè yon rim plat, èske w ka fè yon rim kwaze, yon rim anbwate. Al aprann kisa yo rele hip hop, business rap, al aprann bagay sa yo. Epi kounya w ka vin pale. Men depi w poko ka fè bagay sa yo, e djèdjè w ap djèdjè. Mwen menm, m pa ironize yon moun k ap travay. Lè m vin nan peyi a tou, m travay. M travay ak blan. Men, si jounen jodi a m ap di ok, mwen fè hit, mwen fè pull up sou mwen, m fè sesi, m fè sela, men fòk hit mwen an ka ban m manje. Fòk hit mwen an ka achte yon pè tenis met nan pye m. Brother, w ap di w te fè hit, ou te fè sesi. Ou wè kòb mizik? Kòb mizik pa janm fini sou entènèt. Si yon nèg ou te konn fè hit 15 ans de cela, 10 ans de cela, jis kounye a w sipoze kòb mizik la sipoze ap voye ti kòb ba ou nan account ou. Eske m manti Gandhi? Yeah, depi ou gen, depi ou toujou gen streaming, depi moun toujou ap telechaje mizik. Jiska mentnan album G-Bobby ap vann. Staff G-Bobby ap fè kòb avèk album G-Bobby. Men ki mizik serye misye fè? Misye poko fè yon mizik non baz. Ou te nan yon gwoup. E pa vre? Ou nan yon gwoup. Gwoup mete tèt ansanm epi ou gen bakòp M-mix, ou gen bakòp Izolan, ou gen bakòp yon ekip lòt nèg, DPC an flèch. E nòmal chak ti gwoup nèg sa yo parèt avè yo, nòmal pou yo pete plafon. Men kounye a ou pa gen nèg sa yo epi w ap djèdjè sou entènèt, ou pa sipoze ap djèdjè. Ou sipoze kontinye ap fè hit. Ou pa gen pou pale de Topson o nèg k ap fè bagay New York sesi. Otomatikman w ap pale konsa, tout moun pral wè ou se yon egri. Tout moun ap wè ke ou se yon egri paske mwen menm, m pa pale mal de nèg k ap byen pase nan rap state la. M pa pale mal de nèg k ap byen pase kote nenpòt kote y ap pase a. Ou konn poukisa? Sa m fè a, m fè siksè avè l. M gen anpil lòt travay pou m fè toujou. Men sa m fè a annatandan, pwomotè achte tikè ban mwen, fè m soti New York al nan yon lòt peyi. Li bouk otèl pou mwen. Lè m parèt yon kote, m jwenn security guard ap ban m sekirite sot nan machin mwen antre ansanm avè m. Sa m fè a, li pote fwi pou mwen. Ou menm si ke ou menm ou panse w dis, ou panse w dat, al fè menm bagay lan. Men si w parèt sou entènèt, w ap egri de nèg k ap byen pase, w ap vin pale de Izo, w ap vin pale de sesi, w ap pale de Franco Love, w ap pale de sesi, ou parèt yon egri. Ou jis parèt yon egri. Paske, otomatikman nan live la, l al fè 11 è 46, misye sipoze dòmi demen maten pou l al leve bwat. Byen bonè. 5 è di maten, misye sipoze leve al leve bwat. M pa gen pwoblèm a sa. Men si w konnen ke w still nan level sa, fèmen dan w, travay, fè mizik. Paske se sur ke si mizik misye yo te bay misye kòb, misye pa tap misye pa tap al travay. Paske ou pa gen yon degre nan peyi a pou ta touche yon 35 dola pa è, yon 15 dola pa è, yon 20 dola pa è, ou pa gen degre nan peyi a w ap pale de travay se libète. Travay se libète pou moun ki regila. Ou pa konprann sa m vle di w lan. Travay pa w antanke atis se antre nan studio, fwape beat, fè mizik, fwape beat, fè mizik, fè entèvyou, jere bagay atis ou paske se atis ou ye. Sa w ap fè a vin devni pwofesyon w. Men si w moute sou entènèt w ap di, w ap radote, yow Dò, ou pa atis. Ou pa atis. Sa ka rive, ou te fè yon yit kout zeklè paske te gen nèg ki te ranje yon kabann pou ou. Depi ou te sot nan BPC nan moman an la, ou te nan Pikòp Klik, ou te nan Anbasad Kemp, ou te nan sesi, ou te nan sela, se si ke hit ou garanti paske nèg yo gen yon platfòm, ou gen Radyo Tele Karayib ki avè w, ou gen Sky FM ki avè w, ou gen sesi ki avè w, ou gen Izole k kanpe dèyè w, ou gen nèg sa yo k ap poste w. Hit ou garanti. Men ki mizik ke w fè ki ba w yon twofe? Kote ke yo pral di misye se best lyricist. Ki mizik ou fè ki ba w yon twofe? Mwen menm m al Florida, yo ban m yon twofe pou verse ke m te ekri sou yon cypher ke Miss Boss t ap fè. Yo ban m yon twofe. Ki so, ki bagay, ki, misye ap pale yon bann bagay ki pa fè ankenn sans, brother. Mwen menm mwen pa gen pwoblèm avèk ankenn nèg. On nèg ou santi w fò, men challenge ou. Depi w fò, al pran yon bèl beat, li te mèt yon beat YouTube. Fè yon bèl mizik sou li, epi rele tout fanatik ou yo, paske w konnen w gen fanatik. Rele yo di, mezanmi, men yon bèl mizik ke m fè la a, fè l fè hit pou mwen. Wè fanatik? Depi yo renmen w y ap fè l fè hit. Men konsa depi w voye kaka tou y ap di w men kaka w la ranmase kaka w. Misye eseye fè plizyè bagay. Kaka, yo fè l ranmase kaka l. Men, si w wè y ap pede fè w ranmase kaka w konsa, gon bagay ki wrong. E pa sou Topson non pou vin pale. E pa sou Izolan non pou pale. Kounya la, kilè w ap tounen nan studio la? E nan studio m sot la wi. Sa k pase? Sa w al lage pou moun yo la? Bon, sa pou m lage a gentan pare deja. Nou gen video nou pral choute, ok, le 24, 25, n ap Florida, mwen m a Big Nate, nou gen yon mizik ki rele Makrèl. Nou gen video a nou pral choute. Ok, e m panse se youn nan pi gwo video k ap genyen nan HMI la. E pou pale de gwo video, nou konnen se Se Biggie Style li rele aktyèlman la. Non, e pa sèl Biggie Style. Biggie Style se youn ladan yo. Nou bay kredi kot kredi a merite, pa sèlman Biggy Style. Nan moman an la, nan moman an la, nan de ane bay, se misye ki gen plis videyo nan rap kreyòl la, e misye ki gen pi rèd videyo nan rap kreyòl la. Ou pa dakò? M dakò Biggy se youn ladan, yeah. Kiyès ki gen plis videyo pase Biggy aktyèlman la? Bon, nou pa pale de plis non, m pa konte konbyen videyo Biggy gen, men nou pale de gwo videyo, de bèl videyo, videyo ki nan estanda. Videyo gwo bidjè, videyo gwo bidjè. Gwo bidjè n ap pale, Pull Up sou mwen se yon videyo gwo bidjè. Depi kilè w fè Pull Up sou mwen? Pull Up sou mwen poko gen 2 zan. Ebyen ok. Men Pull Up sou mwen si l ap ban kòb. 3 dènye mwa yo la. M ap pale w bagay 6 dènye mwa yo la. Ebyen nou gen bagay k ap vini Gandhi. Nou gen, bon m pral di yon bagay. Topson featuring Dre Truly DJ Stax. Nou choute videyo sa deja. Baz la pa gen pwoblèm kòb. Videyo choute deja. Ou konprann sa m vle di w la Gandhi? Mwen menm, Nou gen dwa gen lòt ti travay pou n fè. Men travay nou gen pou n fè e pa fokis de nèg ki fin, kòmsi, ki te eseye pran daso sou rap kreyòl epi ki pase mòd. M pa, nou pa gen fokis sou bagay sa yo. Bon men, men sa, men sa m ta renmen nou fokis sou li la nan moman mesye. M p ap ba n manti. Mwen vle pou m kwè, pou videyo nou la ap pase nan televizyon nan Lèzantiy, pou l ap pase sou videyo nan Frans, pou l ap pase sou World Star Hip Hop, menm jan Biggy fè li videyo sou World Star Hip Hop, se la pou m wè l. E, moun yo, moun yo, gen anpil moun k ap repete rim anbwate a, e fò ta eksplike yo lè m di rim anbwate a, kisa l vle di wi. Paske m konnen w fò. Lè m di rim plat, rim kwaze, rim anbwate a, gen anpil nèg ki pa konprann sa wi. Non, kòmsi moun yo te ap tann di rim anbrase. Nan plas rim anbwate. Konprann? Yeah, so ou t ap di, ou t ap di yon bagay wi? Non, m di konsa ke mwen m bezwen ke pou nou, pou lè m gade la pou n ap fè videyo a mizik a Kalash, pou n avèk Kerozèn, pou n avèk, kiyès ankò rele, kòman palè sa rele a? Pou nou anvayi Lèzantiy menm. Konprann pou nou anvayi Lèzantiy, pou nou anvayi Lafrans, pou nou anvayi. Yeah, ou konnen, ou konnen, pou mwen menm, sa w di a yon bèl bagay, men ou konnen kisa ki pi enpòtan menn, se yon bagay dirab pou nou genyen. Yon bagay dirab se kisa? Kreye platfòm pa nou. Paske nou wè Carel kanpe a viv vwa li di ke rap kreyòl pa gen platfòm. On atis gen dwa peye yon kòb li fè mizik li pase this and that, men èske nou gen platfòm? Ebyen se sou sa n ap travay la. Èske w konprann sa m vle di w la? M panse li pi enpòtan pou chak nèg, lè yon nèg ou wè yon nèg ap travay, nèg ap travay pwòp, ou mete kò w avè l, epi ou kreye yon bagay. Mwen menm mwen sipòte tout nèg k ap fè yon bagay ki pozitif. M pa la pou m kanpe anfas. Live la pral koupe, live la pral koupe paske mwen m p ap tounen, m pral pran m ap fin a minwi jan m te pwomèt li an. Men jis avan n ale men, m ta renmen ou fè fanatik yo yon pwomès sou sa ki gen k ap vini, bagay konsa. Pwomès m ka di fanatik yo, gen videyo k fin choute, gen videyo k ap soti, gen mixtape k ap soti, ok, ki la deja, sa se bagay ki garanti, gen dwa gen ti miksaj ki gen pou fèt, ti bagay ki gen pou fèt, but mizik yo la deja. Gen videyo ki gen pou choute, jan m di w la 24, 25 n ap choute Makrèl. Tout bagay sa yo la deja, men gon bagay ke nou menm nou pa gen, nou pa gen, nou pa gen kontwòl, se ke se kilè y ap ouvri peyi a, yo menm pou nou menm pou n al kontinye fè travay nou gen pou n fè, ok, pase Smiley gen depozit nan men l deja pou videyo, ou konprann, nou gen videyo pou n al choute Sendomeng ansanm avèk, kòman patnè a rele ankò? Dominique Telemaque, nou gon pakèt travay kòmsi nou gentan gen atè deja, nou just bezwen fini yo pou n met deyò. Apa sa, apa de sa menn, Yo, brother, tip la vini la, l ap radote bagay sa yo. M wè kòmsi se yon waste of time, man. Misye ap waste time ni. Pase mwen, yo, misye ap waste time ni. M gon ekip krezi dèyè m, lè yon nèg ou pale tenten twòp, nèg yo gen dwa fache yo. Ok.